Pastè fè priyè a. Ti egare a. Bondye beni w, pastè. Anfòm, anfòm, sèvant. Fò kanpe pou salye sèvant lan. Amèn. Bon, n ap bouje al legliz la menm. Gad chita, pastè. Nou la, nou la, n ap fè ofrann. Ou wè, konnen pwoblèm kowona. N ap priye pou sèvant, sèvant nou yo. Se byen, wi. W ap pot ofrann? Non, pastè. Sa ti bagay sa w pot nan men w lan menm? Men fòte m, pastè, m poko lonje ba ou, pa menm konn sa k nan men m nan. Mwen te di w t ap pote l. Fò m rezoule. Fò m rezoule mwen. Enben nou konnen lè nou se pastè lè n ap manje fò n priye sou manje an wi. Gade nou te konn ap. Sèvant, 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 mete l la. An silans, fèmen je w sèvant. Fèmen je nou pou priyè a moute. Amen pastè. Amen. Priyè a pa bon non kò kò kò. Deliè. Ebyen sèvant ou prale? Ah m prale men m gon bagay pou m pale ansanm avèk nou wi. Lap baw lap baw iPhone. Nou pa priye pou mwen non. Wap mache wap pran koulè. M te tou gen koulè a. Gad koulè w. E pa sèvant ki te nwa a? Wi. Cheve l vin grandi n pa priye pou li. Jenou nou kale atè a la wi. Sè Yolette wi. Sèvant ki te rele nan priyè a, chak mèkredi a. Pa li ki te rele an premye. Sèvant pa ofrann. Demen dimanch, wa bezwen. Non, pase nou pa priye a pou mwen. Pase m pa m gen. Ou pa jwenn tout sa w bezwen an? Non, m pa jwenn li. Bon, ou jwenn nèg pou marye? Non, m pa jwenn li. Nou pral wè jodi a. Fòk ou marye. Ok. E n ap sakre priyè a pou li. Pri a pa t ale vre, li te oblije debloke. Ou peye. Ou pa t voye tout kòb la non. Ou peye pri a men ou pa t bay ofrann nan.